Ha, baba, m ba ou jodi a. Oh, ok. Se sa k fè moun yo pa ka gi kat sou telefòn yo konsa. E sa k fè moun yo pa ka gi migaba yo konsa. Ah, e konsa w vòlè Natcom? Ou wè m oubyen ou bare m? Kijan pou m vòlè, hein? Se rès midara yo m ap jis pran. E pa vòlè m ap vòlè. Bon, ki moun k ap vòlè kat telefòn moun avèk migaba yo, epi w ap di m pa bare w? Sè, ka yon nèg gen odas, mesye. Oh, kijan w fè gen odas konsa, Natcom? Sa se moun plè yo ekspire epi m ap pran rès migabay yo. Sa pa rele vòlè. Bon, si plè moun yo ekspire, ou pa ka pran rès migabay moun yo, man. Non, sa pa fè sans. An, Digicel, ou menm k ap di moun vòlè tou? Hey! Bon, gi vòlè pase w, se yon gwo chat nèg ou ye wi, Digicel. Ah, sa w di a la pa gen sans, paske tout moun fin konn bout mwen, e yo konnen m vòlè 3 zo avan chat. Men ou menm, ou toujou ap pran pòz bon konpayi w, ou pa konn vòlè, poutan w toujou ap vòlè vèd vèd. Bon, se ou k montre m vòlè, Digicel. Si w pa t montre m, m pa t ap janm vòlè. Se vre m te montre w vòlè, men w pa ka sòti pou vin pi gwo vòlè pase m.